Youn nan rezon ki fè m renmen kamera Sony yo, se yon rezon ki vrèman trè banal. Bon, ki pa fin si banal pase sa. Paske yo gen menm monti. Nenpòt lens ke m achte, ke kamera Sony an, ke l full frame, ke li APS-C, li gen menm monti, m kapab itilize nenpòt ki lens m achte pou yon APS-C, mwen ka itilize l nan yon full frame. Lens m achte pou full frame, mwen kapab itilize l nan yon APS-C. Bon, pral gon crop factor, evidaman. Men, nenpòt ki lens, nenpòt ki kamera Sony m genyen, m ka itilize lens la nan nenpòt ki kamera paske yo gen menm monti. Ou ka menm twouve sa dwòl, premye kamera ke m achte avèk kòb pa m, ki te vann anviwon 700 dola, se yon Canon M50. M itilize kamera sa, majorite videyo ke m te fè sou chanèl la nan moman se avèk kamera sa m te konn filme yo. Tout moun konnen Canon M50 lan se yon APS-C li ye. Epi m te bezwen soti nan kamera APS-C a pou m achte yon full frame, pou m ka ogmante kalite sa m ap ofri a. Epi tout rechèch mwen fè pou m wè kòman m kapab itilize tout sistèm ke m genyen nan Canon M50 lan avèk ti lens ke l te vin avè l la. M gade pou m wè èske m ka achte yon lòt kamera full frame Canon. Men te gon bagay ki toujou ap toumante m, ki se monti yo. Canon gen monti RF, li gen EF, genyen EFM ki se sa m te genyen an, men yon mirrorless, m te gen yon Canon M50, se yon kamera mirrorless li ye. Donk, monti la se te EFM. M te vrèman twouble nan tout kalite monti, divèsite monti ke Canon gen. Se vre m konnen tou avèk yon adaptè w ap ka itilize lens sa nan kamera sa. Nan epòk sa, bagay la te tèlman konplike pou mwen, m pa t tèlman gen ase konesans nan sistèm Canon avèk Nikon, avèk Sony oubyen lòt kamera yo. M te wè sistèm Canon nan te vrèman twò konplike pou mwen. E se youn nan rezon ki te fè m vire vè Sony. M soti nan Canon M50, m ale nan Sony A7C. E m p ap ba w manti, se pi gwo rezon, pou m pa di se prensipal rezon ki fè m soti nan Canon mwen tonbe nan Sony. Nenpòt lens mwen achte, m ap ka itilize l nan nenpòt ki kamera. Bon, avèk kesyon crop factor a. Ou menm k ap itilize kamera Canon, èske ou vrèman metrize sistèm, ekosistèm Canon nan ansanm avèk diferan monti pou diferan lens, tout jan de bagay sa yo? Èske w plizoumwen alèz ladan l? Epi ki konsèy ou ta kab bay yon moun tou ki anvi achte yon kamera Canon avèk lens elatriye? M ap tann repons ou nan kòmantè. Tchaw!